Hello, hello, hello mes chéritours, kòman nou ye? Jodi a m pote yon videyo espesyal pou nou menm, kote ke m pral pale nou de pèsi nan nen. Kisa pèsi nan nen an ye? Ki kote pèsi nan nen an soti? Ki moun ki te vini avè l? Ki avantaj ak enkonvenyan ke l gen ladan l? E ki sekrè ki kache ladan l? Jodi a m pral pale nou de tout sa ki gen rapò avèk pèsi nan nen. Ou menm, si w gen entansyon pèse nen w, videyo sa se pou ou, gade l jiska lafen yon fason pou w kapab omwen gen yon ide kisa ki pèsi nan nen. Anvan nou kòmanse, m pral fè yon ti istorisite pou nou de ki kote pèsi nan nen an li menm li soti. Pèsi nan nen an, se te yon tradisyon kay fanm Mwayen Oryan yo, yo te pratike l. E l te vin answit ekspòte ann End avan arive Oksidan yo diran diznevyèm syèk. Se te yon anperè ki te rele Mughal ki te vini avèk pratik sa ann End. Ebyen touswit ap touswit yo te vin asimile l nan kilti a. E touswit li te vin yon mwayen pou yo te onore yon deyès yo te genyen ki te rele Parvati. Deyès sa li te sinifi maryaj. Epòk sa yo te fè, yo te konn fè pèsin, li te genyen plizyè sans. Pèsin nan nen an te gen plizyè sans. Premye sans ke pèsin nan nen an te genyen, se te alepòk lè yon moun te pèse nen w, lè w wè moun sa ou tou wè se yon moun ki marye. Sa se te kèk peyi endo-azyatik yo, depi se konsa li te reprezante pou yo. Men, gen yon pakèt peyi ann Afrik, pèsin nan nen, li vle di konplètman yon lòt bagay. Men san m pa bliye, m ap di nou ke pèsin nan nen an, li gen yon definisyon trè klasik ki se bote epi richès. Ann Afrik, lè w pèse nen w, yo menm yo baze sou gwosè zanno ou pral mete ladan l lan. Si w pèse, si ou mete yon zanno, yo pral detèmine l pa rapò avèk gwosè zanno ou mete nan nen w lan. Toutotan zanno a li menm li pi gwo, se toutotan yo kapab detèmine ki kantite richès moun ki pot zanno a li menm li genyen. Se siyifikasyon sa ke li te genyen pou yo nan kèk peyi ann Afrik, san nou pa bliye peyi sa ki rele Bengal. E jan m sot di nou an, gen kèk kote ann Afrik tou, lè moun yo fè pèsin nan, tou depan de kote moun nan fè pèsin an, paske nou konnen gen plizyè kategori de pèsin nan nen. Gon pèsin ki rele pèsin septum nazal, pèsin moun yo mete zanno a anba nen an. Li menm, lè yo fè l nan kèk peyi ann Afrik, sitou peyi Bengal, imedyatman ou wè yon moun genyen l, sètadi ke moun sa, li marye. Menm jan pou nou menm Ayisyen, lè nou marye, kisa ki reprezante maryaj lan pou nou? Se pote yon bag. Ebyen, se menm jan li ye pou yo. Imedyatman, yo mete, yo fè pèsin septum nazal la, ki kote ke yo mete zanno anba nen an, li sinifi ke moun sa li menm, li marye. Ann End li menm, li te genyen yon lòt sinifikasyon. Kisa li sinifi? Imedyatman fanm nan li menm li pèse nen l sou bò goch, li sinifi yon lòt bagay. Li sinifi ke li fasilite fanm nan li menm nan akouchman l. Sètadi ke lè fanm sa ap fè pitit, gen doulè li p ap genyen. Imedyatman li fè, m pa konnen si nou konn ap swiv endyen yo, gon seri de pèsin yo konn fè soti nan nen yo, ale nan zòrèy yo, se yon koneksyon ke li ye. Koneksyon sa a, li fasilite medam yo nan akouchman yo. Lè y ap fè pitit, gen doulè, yo pa genyen. A! Anpil moun pa t konn sa. E anpil moun fè l jounen jodi a san ke yo pa konnen siyifikasyon l. Ebyen m ap di nou sa, pa gen bagay nou wè nan mond sa ki fèt, ki pa gen siyifikasyon, ki pa gen yon bagay ki kache dèyè l. Ebyen se pou rezon sa menm m pote video sa pou nou, pou m eksplike nou nèt e klè ke lè nou wè yon moun pèse nen l sitou sou bò goch epi pèsin nan soti nan nen l ale nan zòrèy li, li sinifi anpil bagay pou li. Sètadi moun sa nan kilti pa li, lè l ap fè pitit li fasil. Men gen moun tou ki fè l se pou yon bote, se jis paske yo wè li bèl yo fè l. Men an reyalite, pèsin nan nen li genyen yon pakèt bagay ki kache dèyè l. Paske definisyon pèsi nan nen an, jan m sot di nou an, se pèsi, se bote epi richès. Sètadi ke ou menm, jounen jodi a, si ou menm ou wè ou genyen nan tèt ou pou fè pèsin nan, chache byen konnen poukisa ou vle fè l. E chak bò ou fè l yo, yo genyen yon siyifikasyon. Enben. Ebyen, anvan m ale pi lwen, bon m ba nou avantaj ak enkonvenyan ke l gen ladan l. Paske nou tout deja konnen depi yon bagay gen yon avantaj, konsa tou li genyen yon enkonvenyan. M ap di avantaj ki gen ladan l, se ke lè w fè l, ou bèl. Ou pot yon bèl zanno ladan l, ou santi ou nan ou menm, ou santi ou fè l pou fè tèt ou plezi. Men, an menm tan tou, pèsin nan nen an li genyen yon dezavantaj. Paske anpil fwa, pwofesyonèl yo ki konn fè pèsin yo konn bay, lè w fin fè pèsin, yo ba w apeprè 2 a 3, 2 mwa edmi jiska 3 mwa pou w poko chanje bijou ladan l. Paske fòk ou tann sikatris la geri. Imedyatman ou pa tann sikatris la geri, ou gentan ap chanje bijou ladan l, oubyen w ap mete yon lòt kalite zanno ki pa ale avèk po, paske nou konnen tout moun pa gen menm kalite po, ebyen li kapab enfekte pati ke ou fè pèsin nan. Sètadi ke imedyatman ou fin fè pèsin nan, ou pa kouri chanje zanno a ladan l. Fò w kite sikatris la fin geri, lè l fin geri, lè sa ou menm w ap kapab chanje pou mete bijou ke w vle a ladan l. Men, depi ke ou pa kite sikatris la geri, ebyen zòn sa ke w zòn sa ke w te fè pèsin nan, li sijè avèk yon enfeksyon. E enfeksyon sa yo, yo vrèman, vrèman, vrèman mal pou geri. Espere ke ou aprann nan videyo sa, e si toutfwa ou ta renmen m pote siyifikasyon rès pèsin yo pou nou, siyifikasyon tatou yo pou nou, pa neglije bay yon pataj a videyo a, abòne avèk paj la, epi m ap toujou pote kèk bèl ti videyo pou nou k ap itil nou.